di bonjou tout timoun k ap koute. Jodi a, mwen di Bondye mèsi pou grann jounen sa a. Non mwen se Guelma Racine Lacaille, prezidan fondatris Fondasyon Guelma Racine Lacaille, se vis prezidan mari mwen, Mario Allen, e se bon zanmi nou, frè Pastè Bernito. Men nou jodi a la, nou la pou nou raple, pou nou di tout moun ke ouvèti sa ke nou fè jodi a la, li pa fasil. Nou te gen anpil traka, anpil difikilte. Men nou leve Bondye avan tou pou jodi a, pou jounen sa te reyisi. Mwen di Tele Ginen mèsi. Paske nan tout medya ke m te envite, ou parèt maten. Mwen di Bondye mèsi e m di nou mèsi. Jodi a la, rèv sa ke mwen menm mwen akouche jodi a, li nan vant mwen depi 86. Mwen sonje ke lè m ap kite isi pou m te pati al Ozetazini, mwen te pwomèt peyi m yon pwomès pou m onore Bondye m, pou m onore peyi m kèlkeswa kote m ale. Men m pa t wè kijan pou m te fè l. Men m te met Bondye devan. Men lè m ap rantre Ozetazini, mwen pa t konn pale lang blan. Men Bondye te met yon ide nan mwen menm pou m te pran atizanal peyi m, pou m te ka sipòte peyi m, pou ke yo te mete ke bagay sa yo fèt an Ayiti. Mwen al vann yo nan tout kote nan lari, m ap mande kote devan magazen, pou ke ide Ayiti te ka pase, èv Ayiti te ka pase toupatou. So jodi a la, m pa kapab kontinye èv la pou m ap vann mahogany yo ankò, men m ka sipòte tout moun k ap fè sa. Jodi a la se timoun yo ke m pran ti rasin nou yo. Paske lè w pran timoun, ou kòmanse l depi okòmansman, ou ba l yon edikasyon, ou sove yon peyi. Paske timoun sa yo, yo ka yon prezidan, yo ka yon avoka. M mande ke tout moun met men nan pat la. Jodi a ou ouvri fondasyon an a konbyen timoun konsa nou ouvri? A 60 timoun. Ok, vwala. E m wè ou bay gen valiz, gen kaye, gen plim. Èske se okazyon sa tou ou tou pwofite bay de kit skolè? Wi, m pwofite. E m pwofite m bay timoun yo manje. M pwofite ke pou m mande èd pou ede timoun yo ak lekòl. Pastè sa a se yon pastè, l ap goumen lontan. Mwen menm mwen gen 60 li menm li gen 250 timoun. Li pa ka jwenn èd. Mwen konnen ke depi yon moun se timoun Ayiti ke w ap ede se peyi a w ap ede. M mande èd pou li. E menm si gen yon moun ou pa ede non, ede yon timoun nan zòn ou, nan katye w. Nou konnen fondasyon sa, èske l gon kont si toutfwa moun ta bezwen ede l, si gon nimewo telefòn, kòman moun nan ka fè rive an kontak avèk nou? Nou genyen 347 3 03 21 95 ou nan WhatsApp, epi se Fondasyon Guelmas Racine Lakay, W Fondasyon Guelmas Racine Lakay dot org. Jounen jodi an, jounen jodi an, di nou non, kòman w santi w? M pa dòmi, m akouche, paske m te ansent rèv sa depi 86, jodi a m mete l deyò. Paske se pa pou di timoun yo sèlman, se tout jèn peyi an m ta renmen pou ap aprann yon bagay. Lè m gade m wè jèn mwen gon konesans peyi m ap sove. Kòman katye sa akeyi? M pa jwenn, m pa jwenn akeyisman nan katye a. Men lè w ap fè yon bagay, menm labib di w, pwofèt li pa janm akeyi byen lakay li. Men Se yon lòt kote pou akeyi yo. Men jodi a la, yo wè ki envite m te gen pou yo. Paske toutotan m te ka kwè jèn mwen al lekòl, aprann yon bagay, se peyi a k benefisye l. Ki pwogram fondasyon genyen apre sa? Pwogram nan se pou nou ouvri yon lekòl enfòmatik pou timoun yo, pou timoun yo al lekòl, timoun piti yo al lekòl, gran timoun yo, yon sibèkafe, yon enfòmatik, jèn yo, pou yo aprann yon bagay. Nou gen yon sal, nou an konstriksyon la, nou pral ouvri yon sal de sinema pou timoun yo pa al lòt kote, pou yo ka nan katye yo. Avèk sa, paran yo ka konnen kote yo ye. N ap travay e nou pa gen èd, nou pou kò nou. Se ti sa ke Bondye ba nou, nou mete pou nou fè rèv sa reyalize. Men, m pa ta renmen ede 60 timoun, m ta renmen pran peyi an. Ayiti gen 10 depatman, m ta renmen pran tout. M ta renmen tout timoun ki Ayiti, ki lòt bò dlo tou ap soufri. Pou Fondasyon Rasin Lakay travèse lòt bò dlo, al ede yo. Lè ke fondasyon sa fon gwo zafè, se peyi a. Yo p ap konn non m kiyès mwen ye. Y ap konn Rasin Lakay, drapo a, ki drapo manman nou tout. Se li menm. So sa vle di ke m mande èd. Èd pa oblije lajan. Lè m mande w èd, li pa oblije lajan. Si kounye a, nou voye zye sou youn nan timoun nou yo, se tankou se yon èd nou bay, tankou m ouvri fondasyon an la, lameri de Dèlma ki ta pou ban m èd, ban m gwo, gwo primad. Pou fondasyon an pa ouvri. Paske devan la ta sipoze gon baraj pou yon bann timoun piti m genyen pou machin pa frape yo. Yo di m non, yo p ap ede m. 3 fwa m parèt. Priye yo pou yo ede m. Men mezanmi, m pa mande lajan. M pa mande pou m anrichi. Gras a Dye, Bondye ban m lavi. Se sa, paske mwen menm gen de lè m konn rete, m kite manje m ap manje pou m pa manje, m konn kisa yon grangou ye. Men si mwen menm mwen genyen, e sa k pa genyen menm nan? Men si m ap retire 60 timoun nou an lari, se delenkans m ap retire nan lari an. Leta ayisyen ta dwe met men pou ede m. Men m al mande nou èd, nou fèmen pòt pou mwen. M pa vin mande nou lajan. Jodi a la, si ou ta gen yon mo ou t ap di avèk gouvènman an? Ak gouvènman an, tanpri, tanpri m mande nou èd pou ban m manje pou timoun yo. Paske manje se lavi. Si nou ta ede m pou m peye lekòl pou timoun sa yo, m ap peye lekòl la. Li pa oblije vin nan mwen pou m ka make sure ke nou wè ke sa m ap fè a. Paske rèv sa, li nan mwen menm fòk li egzekite. Paske mwen leve ak manman m depi m timoun mwen wè k ap fè sa. Manman m mouri, papa m mouri, mwen òfelen, men m te bay yon pwomès. M di ke manman m mouri men Ayiti se manman m, Ayiti se papa m, rasin mwen se manman m a papa m ki sot mouri an, fòk m pran larelèv pou m kontinye. Sa m ap fè a la se pou yo. Mèsi. Enben, di nou non, antanke vis prezidan, kòman w akeyi? Bon, mwen, non pa mwen se Allen Mario. Mwen remèsye tout moun ki vini la jodi a e paran timoun yo ki prezan. E m remèsye Radyo Tele Ginen ki la ansanm avèk nou pou gran evènman sa, pou ouvèti ke n ap fè jodi a. Mwen m kapab di ke jodi a se yon gran jou pou nou. Le poukwa se ke mwen avèk madanm mwen, nou fè anpil, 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 ke mwen te kapab di, choz ke pou nou te kapab reyisi sa ke n ap fè jodi a la. Wè, e m kapab di w byen, si toutfwa ke nou pa t gen objektif, nou pa t gen le kouraj, nou te kapab dekouraje deja. Paske gen anpil moun, m ka di w ke yo pale nou mal tou. Gen moun ki pale nou mal, gen moun ki dekouraje nou. Men gras swa di a Dye, nou kenbe fèm, nou pa lage. Wè, paske mwen m ka di w ke defwa, le samdi, mwen kite travay mwen pou mwen kapab sòti ansanm avèk madanm mwen pou n al chèche bagay pou timoun yo. E m ka di w konsa, se pa de imilyasyon ke nou pa pran avan ke nou rive la. Byen ke m kapab di w ke si w ap koute pawòl lezòm ap pale, m ka di w ke w ap dekouraje. Men, jodi a la, se yon gran jou, ni pou mwen, ni pou madanm mwen, e pou n wè ke nou genyen tout timoun sa yo ki ansanm avèk nou, ke n pou n ede. E m konnen ke mwen, m ka di konsa ke m pa mande. Paske defwa, lè ou al chèche pou mande moun, moun yo konn di konsa ke ou bezwen yon bagay pou w anrichi pwòp tèt ou. Men m ka di ke si toutfwa tout moun te panse menm jan ansanm avèk mwen menm avèk madanm mwen, m ka di w ke delenkans lan t ap redui. Wè li? De ce fait, byen ke gen de moun kòmsi ke yo ka di konsa ke yo genyen wi, yo ta bay wi, men yo panse yon lòt fason. Ou wè sa m di w? Yo panse yon lòt fason. Fè m santi bay, lè w genyen ou pa bay, ou vin pòtre yon moun ki pa genyen ditou. Wi, ou vin, bon, se kòmsi ke m ka di w, an di konsa ke lòske ou bay, ou evolye. Ou wè li? Paske menm lòske ou te bay yon dola a yon timoun k ap soufri deyò a, ou wè li? Paske timoun nan li menm, dèfwa l konn rete, li al lekòl, gen de timoun ki al lekòl san manje, lè yo retounen, yo dekouvri yon kouvre-pla, poutan yo pa jwenn anyen, podyab. Ou wè sa m di w? Men nou menm, objektif nou, se pou nou kapab ede timoun yo, epi ba yo timoun yo, bon, m pa ka di ke pou ba yo manje 3 fwa pa jou, men kanmenm ke nou kapab ba yo 2 pla cho, maten e swa. Nan okazyon sa, nan okazyon sa, si w ta gen yon mo, yon konsèy ou t ap bay ak tout moun ki pwobableman genyen, ki pa konn kòman pou yo depanse, ou dimwens moun ki genyen men ki pa vle bay, se kisa l t ap ye? Bon, mwen kapab di w ke gen de pafwa ou konn wè gen moun ki genyen mwayen, yo plis chèche yon moun ki genyen deja pou yo bay. Wè li, lè konsa w pa fè yon zèv. Wè, alò se fikse w vè timoun sa yo ki nan lari a, timoun sa yo k ap mande, timoun k ap lave machin yo, se yo menm pou n fikse. Paske lè nou fè sa, se lè sa n kapab di konsa ke nou ede. Wè, paske mwen menm avè madanm mwen nou pa genyen. Se fèb mwayen ke nou genyen ki fè ke nou kapab arive ti kote ke nou rive la. Men si tout fwa ke de seri de moun ki te panse omwen, menm lè yo ta lonje men ba nou, bon pa di ba nou non, bay timoun Rasin Lakay yo, mwen ka di ke yo t ap sove anpil timoun. Yo t ap retire anpil timoun nan delenkans. Mèsi Radio. Non pa m se Desrosiers Bernard. Di nou non, kòman w santi w nan mitan tout moun sa yo k ap fè yon èv san parèy e youn nan bagay ki pa fasil anpil? Bon, an premye, m salye Madè Ginen ki toujou prezan tout sa k ap fèt ki bon. E m santi m mye plase paske depi an 2010, aprè 2 janvye tranblemanntè, nou te pran yon inisyativ pou nou ede timoun. Alò, m pa t jwenn èd pou ede timoun. Pafwa, te gen yon ti èd tou piti, timoun yo an kantite. Men nou mete nan lekòl pou yo. Pafwa konn lè timoun ap vin lekòl, pou moman an ka gen 3 timoun. Ou vle avèk yon sèl valiz. Lè ou fè yon travay, ou mande timoun yo, kote valiz ou? Kote liv ou? Ou wè se nan valiz yon lòt sè oubyen yon frè, li al pran yon liv. Alò, yon sèl valiz pran de twa. Men an premye, nou te gen yon, nou te gen Depite Gary Bodeau ki te vini, li te wè nesesite timoun yo. Li te ba yo kèk valiz, kèk materyèl. Men apre, nou vin pa jwenn. Jodi a, ou menm, kisa w ap di? Jodi a la, bon, m felisite madam Delmas ki te ak inisyativ sa e ki te fè alyans avèk yon fondasyon. Alò, lè nou gade nou wè kèk valiz, nou wè yon soulajman nan lekòl mwen kanmenm pou timoun yo, e timoun yo kontan tou, liv kaye. Men bò kote pa w santi gen valiz ak kaye ase pou yo bay tout timoun? Bon, byen ke kapab pa genyen ase pou kantite timoun yo, men sa fè madam Delmas toujou ap mande èd pou timoun paske mwayen kapab pa sifizan, men m konnen l ap soulaje kèk timoun nan moman sa. Mèsi anpil, pastè. Bon, se n ap konprann.